Poukisa kalòt sa, Carla? Poukisa kalòt sa? Konbyen fwa m di w lè w wè m sou wout mwen piga w bare m? Konbyen fwa lè m, poukisa? E pa mennaj mwen w te ye? Epi Stanley, e pa avan yè, lè m ap pale avè w nan telefòn ou di m konsa m gon vàn. Chita. Ou wè lòtrejou m t al lakay ou? Chita m di w wi, konnen m pa jwe. Lòtrejou m al lakay ou, e pa se fo lè w te manke fè kouche m? Hein? Ou p ap reponn? Cheri jodi a dènye jou. Ou gon sèl mo pou di la. Sa m ap di a Bobina? Sa w ap di a Bobina, talè w ap konnen. Talè w ap konnen. Sa w ap di a, lòtrejou m al lakay ou kareman, ou kite m anndan avèk fo la pou fo la plimen m, pa vre? Bon Fani, pou dat ou fin manje lajan m epi lè fini ou pa janm pase kote m? M pa janm pase kisa? Jan gason dous Bobina, epi w kole la nan mouda fanm, mouda fanm. Haa! Banm di w sa, ou wè mwen menm, mwen menm Bobina w la, m pa janm nan tenten ansanm avèk moun. Ou fin manje lajan m, m di w pase kote m ou pa janm pase, kòman? M pa konprann ou. Ou genlè panse m pè? Gade wè, m ba w 3 jou, m pa ba w plis ke 3 jou pou w pase kote m. Sou la pou vye mwen. Ey, sa w vin fè la? M ale fè sa m vle. Ah, padon, chè sè. Ou wè m avèk nèg mwen, m ap byen pase pou w ap byen pase la. Sa w vin fè la? Men, Daphnée, je w pa manke pa chè. Je m wi. Wi. Je m wi. Wi, ou tande sa m di a. Ti vèmin a ke. Kounye a jouk ou menm tou nan di je moun chèch. Sispann gade mwen pa pou moute la. Ou pa merite repons. Ou pa ka lave sa Bondye ba ou a pito? Ah bon? M konnen lè m lave l se ou yo. Men ti kala! Ou chanje vi wi, paske vi lesbyèn nan pa bon pou ou ditou. Oh oh, konsa w ka gad koze. Epi tou madanm, chak moun gen vi yo wi. Chanje lavi tande, chanje lavi. Gad jan fi tonbe. Anpil fwa, sakrifis nou fè yo, se yo k ap detèmine viv ansanm nou, oswa k ap detèmine echèk nou. Gen de sakrifis ou fè ki toujou pote kè kontan. Gen sa tou ki pote dlo nan je. Men, ou oblije fè yon sakrifis. Sakrifis nan renmen. Pataje! Like! Abòne avèk chanèl Trovision Plus Production an pou pa rate yonn nan seri sa yo, paske Trovision Plus Production pou yon lòt jenerasyon, pou yon lòt kilti. Kot? Epi w ap tranble, nèg ou a t ansanm avè w t ap pran pòz sou mwen, pa vre? Jodi a la m pral montre w de fwa de konbyen fè. Gade l. Li tou pè m wi. Wè, ou gen de chwa. Se swa ou asepte madanm mwen oubyen m tire w. Sa k fè avan yè lè w te kwaze avè m dèyè a la, ou t ap plede mande m pou Jenika, se menm bagay a Jenika w ye? Ebyen, pa gen pwoblèm, m dakò wi. Ou dakò? Wi. Ou dakò? W ap ban m prèv? Ebyen, retire zam nan non. Oh oh, se ou k ap ban m dwa kounye a? Bon, e prèv m ap ba ou. Antouka, ann ale. Ebyen, retire men w anba kou m non m ka fè l. Mande l. E bonswa madam. Ou lakay ou la? Ebyen, pase nan biwo a. E rapid rapid paske lèt ou soti. Ebyen, dakò, pa gen pwoblèm non. Fè rapid wi, pas. Non, e paske m apèn pral fèmen biwo a la, pase rapid nan biwo a. Dakò. Shit man. Depi nan semèn pase map mal fonksyone. Bon sak te fè m al jwe kala la menm? Pa ka fonksyone non men. Fòm degaje m tchek kò ti fanm nan bren ankò wi. Kèt, si m fè isi l pap bon. Fè m tcheke Jimmy nan baz. Omwen, ma enjoy mwen enpe. Bonswa direktè. Bonswa madam. Chita non. Merci beaucoup. Depi lè w ap antre nan pòt la m wè w ap souri, kò w pa manke pa kontan. Kè m pa ka pa kontan non. Travay si tèlman difisil an Ayiti, pou m jwenn yon travay pou m pa kontan. Bon, m te fin toujou ap fè moun pale, pwoblèm sou pwoblèm. Pwoblèm wi, e papa w? Papa m trè byen gras a Dye. Li anfòm. Sèlman se Daphney k ap fè n pale anndan kay la. E pa dezòd? M pa konn sa pou yo fè avèk pitit sa franchman. Ok. E bon. Kòm e otrefwa ke w te depoze yon dosye nan nan biwo a. E apre tout analiz ke nou nou fè. Men ou konnen ke se pa tout jèn nou kapab bay travay. Paske ou konnen ke pwojè a li menm sèlman se 6 mwa l ap dire. Renouvle pwojè a. E ou sèlman ap gen 6 mwa travay avèk nou. E m panse ke w ap gen yon sòm de 50 mil goud de mwa. E nou mete w kòm dezyèm sekretè biwo a. Biwo a. Vrèman. Bon, biwo a fonksyone 8 è pou 4 è. De lendi o vandredi. M espere ke fò w vin bonè. M ap vin bonè. E m kwè ke demen si Dye vle ke w ap kòmanse e travay. Men avan m ale fò ke m travay. Wi, paske m trè disipline nan sans sa. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Yes! M t ap chache travay, m pa t ka jwenn. Oh waw, m tèlman ere, papa m pral tèlman kontan, mon Dieu. M pa kilè pou m ale la, men direktè a deplase jezi. Ooh! Madam! Wi? Vin isi non. Mèt vini a tout valiz? Wi, ou mèt vini. Dakò, mèsi. Kòm m wè nan dosye a ke ou travay. Wi, m travay pandan tout tan ye. Ka moute baz de done sou machin nan? Wi, m ka fè tout sa yo. Ebyen ok, nou menm se sou Access ke nou travay pi fò bò isi an. Ok. E ou kapab fè yon ti konesans avèk machin nan tou piti. Bon, se pa grav. E pa gen pwoblèm nan biwo a, e m ap tann ou. Bon, pa gen pwoblèm. Dakò? Ah wi. Oh Jezi. M tèlman ere. Mon Dieu. Non, si se sa w vle. mèt ale. Ou pa bezwen renmen m Si w vin nan vi m pou gaspiye Vin brize kè m epi w ale Ak tout sa yo Epi tou lè w kwaze avè m sou wout mwen piga w bare m. Kòman m pa bare w la cheri? Kòman pou pa bare m nan? Oh! Kala? Poukisa tout vyolans sa yo? Epi tou Stanley, e pa avan yè lè w t ap pale avè m non ou di m konsa oh m gen vàn. Ou pa manke pa konprann. Kala, sonje w ban m 2 kalòt. Bon se pa sa m te pou m te fè. Se pa anyen non, nou pa admèt lè n gen vàn nou pa admèt nou gen vàn. Shit! Dan m genlè soti. Wè, ou ban m 2 kalòt, tonnè boule m. Mwen Stanley, mwen m ap regle. M pa konn kòman m te ka remèsye w ankò non direktè. Bon, nou pa gen pwoblèm non madanm. Donk, etandone ke se pa jodi a m t ap travay, m te sèlman t ap fè yon ti eksperyans sou machin nan. M pa rete plis, m ale. Ebyen, pa gen pwoblèm non madanm, m kwè ke sa se kontra travay ou. E m kwè ke w ap gen tout pou touche chak 30 nan mwa. S on sèl bagay ke w ap fè, w ap remèt yon kopi matrikil fiskal ou nan biwo a. Ok. E m kwè ke w ap gen yon chèk 50 000 goud chak mwa. Lè m ap fin travay demen si Dye ve, m ka tou pote kopi matrikil la. E pa gen pwoblèm non madam. Bòn jounen. Mèsi, ou menm tou. Dakò. Bonjou. Lotrejou, m t al lakay ou a. Kote w pase w tonbe la? Kote m pase m tonbe la? Chita. Ou wè lotrejou m t al lakay ou? Chita m di w wi, konnen m pa jwe. Lotrejou m al lakay ou, e pa se fo lò te manke fè kouche m? Hein? Ou p ap reponn? Cheri jodi a dènye jou. Ou gon sèl mo pou di la. Sa m ap di a Bobina? Sa w ap di a Bobina, talè w ap konnen. Talè w ap konnen. Sa w ap di a, lòtrejou m al lakay ou, kareman, ou kite m anndan avèk fo la pou fo la plimen m, pa vre? Ou kite l anndan avè m pou l plimen m. Se pa ou kiyès? Se pa ou kiyès? Bon l te vin jwenn nou. Wè, ret chita tann mwen la. Tann mwen la. Kèt mesye, manzè ale tou wi. Chet, m pèdi toulede bal yo. Chet. Bonswa madmwazèl, kòman m kapab ede w? Se kote w mwen pase pou m pa konnen nan ki fason ou kapab ede m, se yon bagay mwen vini pou m kapab mande w. Ebyen, fè yon ti chita non cheri. Dakò, mèsi. Wi, demwazèl, ann pale non. Se ti Kala Jean. Mwen ap viv ansanm avèk manman m depi m piti mwen leve, mwen pa jwenn papa m. Plizyè fwa m ap pase nan zòn nan, mwen aprann ke y ap bay travay bò isit la. Mwen pase bò kote w pou kapab ede m nan sans sa paske lavi a vrèman ap fè m defo, vrèman ap maltrete m. Se sèl manman m mwen genyen, mwen pa gen yon moun k ap ede mwen. Bon, nan sitiyasyon ke n ap viv, m ta renmen pou ta ban m yon ti travay pou m wè kòman m te kapab avanse. Konprann sa. E sitou biwo sa ke nou plase nan zòn nan, Se yon biwo ki ede jèn yo. E paske nou gen yon pwojè ki an kou la. Vrèman vre nou bezwen de jèn pou travay nan pwojè a. Men sanse ke nou prèske pa bezwen moun ankò non paske moman rekritman yo gentan fini. Men plis ke nan lavi a, depi se jèn ki vin kote w, fò w wè ke sa w kapab fè pou yo. Men ki kote w abite? Mwen abite byen ak 3, nimewo 7. Oh, ebyen pa gen pyès moun la a. Jezi wè. Talè, kote Daphnée? Men m pa wè ni papa m, ni Daphnée. Kote y ale la Jezi? Ooh! Oh my God! M tèlman anvi wè papa m pou m bay ti news sa a, m pa ka wè l. Ooh! Ou kwè se dòmi Daphnée ap dòmi? Oh oh! Epi yo pa di m yo t ap pati non. Oh oh. Oh mèsi wi Jezi. M pa janm te ka remèsye w ankò Bondye. Fò m ale tire wi. Wi, se sa. Oh! Koze poko koze. Gade l. Talè. Gade l. Sa w met sou ou la, Bobina? Ou toujou menm jan an. Monchè toutouni nan lari. Djina, kote Daphné? Men chita, m vini la m pa wè pyès moun. Ou te sòti? Wi, bon, ou wè menm rad m poko retire sou mwen, papa m pa la, Daphné pa la, m pa konnen. M pa konnen. Ou toujou menm jan an, m abiye w mande m sa m met sou mwen la. Bon m wè toutouni. Santorini. Ah kite m Djina! Sa regle menm madanm. Men ta sanble ke se yon demwazèl ke m konn wè deja. Vrèman? Wi. Nan ki zòn ou konn wè l? Mwen konn wè w nan Valira. Bon, mwen konn al nan Valira vrèman vre wi, m gon kouzin mwen ki rete nan Valira, m konn al kote l la. Ebyen, pa gen pwoblèm non, men kisa ke ou dwe fè? Ou kapab kenbe fèy sa nan men w, m panse ke w ap wè ke tout pyès ke ou ta dwe Mèsi. Ou ta dwe prepare. E madi si Dye vle, m ap kapab pase ansanm avèk dosye w. Epi apre m fin analize w, si gen posiblite pou m fè w jwenn yon ti travay, m ap fè w jwenn li. Ok, wi dirèk. E pa gen pwoblèm non. Bon, m swete w pa bliye m pran sa ke m di w la an men. Silvouplè, si w fè sa pou mwen, m ap santi se pi gwo gras ke w te kapab fè pou mwen. Pa gen pwoblèm non. M ap tann ou, m ap tann dosye yo. Enben ok, dakò. Mèsi wi. Dakò. A la pwochèn. Bonjou, m kapab gen nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn mwen? Wi, silvouplè. Tan pyeje anpil wi, sitou avèk pwoblèm ensekirite ki gen nan peyi a. Pou se vre mwen konnen kijan sitiyasyon peyi a ye, men m pa di w pou fè m konfyans non, men silvouplè èske w kapab ban mwen nimewo w? Bon, pa gen pwoblèm, m ap ba ou l, men ou konnen ke gen anpil kidnapin deyò a. E se de bagay ki. Ebyen, pa gen pwoblèm non. N ap wè yon lòt fwa. Dakò, mèsi anpil wi Dirèk. Dakò. A la pwochèn. Dakò, mèsi wi. Dakò. Wè lavi sa, se yonn nan rezon ke lajenès ap soufri trè trè lontan. Jèn yo sèlman lage kò yo nan renmen, lage kò yo nan yon kalite seri de bagay. Jenès la fin depafini, pwoblèm wi, pa gen dirijan. Wouh! Sèl premye minis peyi a genyen. Menm lè te gen prezidan yo pa tap fè anyen pou lajenès. Antouka se jenès la ki pou reveye yo paske m jwenn anpil ka konsa bò isi. Wouh! Antouka m p ap janm dekouraje travay o pwofi de la jenès. Bon, m ap ret la non, fò m al lakay mwen. Hey, m pa konprann, pa gen moun la? Bon kot moun la pitit? Kounye a m vini. M on bon poze m poko fè la. M al gade nan chanm nan m pa wè pyès moun. M pa konnen kote manman m ale, m pa konn kote Daphné ale. E yo pa rele m sou telefòn pou yo di m y ap sòti. Humm, tèt chaje. Antouka, si, vant ap monte. Kòman sa? Ou pa konnen si Daphné ansent? Kisa w di a Popina? Daphné ansent! Ah. M poko ka konprann sa w ap di a paske bon m la avèk sè m anndan lè fini w ap di m ansent. Kot ansent sa pati lantre a? Sa wi pitit. Lè w anndan kay ansanm avèk moun nan, yon bagay rive. Ah Popina bèl fòk bagay ou a. Kot. Manti m ap fè? Manti w ap fè. Popina manti w ap fè. Manti m ap fè? Franchman pito w ale. M pa konn kote w te pran pawòl sa. W ap mete m deyò lakay ou a. M pa ka konprann pawòl sa. Oh. Anben se konsa, lè yon bagay ap pase anndan kay ou pap konnen se moun nan lari k ap konnen cheri. Kisa? Ebyen Daphné ansent. Daphné ansent tande cheri. Sûrement papa m konnen paske l pati avèk li. M pa konn poko konn yon bagay konsa. Paske jan granmoun sa tchak sa. M vin la lotrejou m di bonswa granmoun. Granmoun nan chavire m wi. Manman m te sèlman vin jwenn Daphné la avèk yon ti gason li te di l t ap voye andeyò kounye a la l ansent. Hey! Ebyen Daphné deja plante diri tande oubyen plante pitimi youn ladan yo. Li deja al andeyò. Daphné ansent wi. M vin la m ap pale avèk Daphné. Daphné pa ka fè 2 minit ap pale avè m san l pa kouri al nan douch non. E lekòl la, talè? Ah! Ouf! Franchman. Men ou menm tou, ou pa gen moun sou ou non. Ou ansent anndan kay la la pou w pa ka konn sa. Granmoun mwen ye. Ou pa gen dwa pa wè wi cheri. Pase pa ou pa chita. Se ou menm ki la anndan kay la. Èske ou kwè sa w di a vre Bobina? Ah, pou m te sot jis lakay mwen vin bay fèzè la? Ou serye? Sa ke ti gason an di se pa li pa konn papa w sa ti gason m pa ka. Ti gason an di li pap pran timoun nan, timoun nan pa pou li, m tande ti gason an chatre. E ou konn sa k di nan istwa a ankò? Ti gason an pa vle kite madanm mwen an pè. Kòman madanm ou? Sa ye? Talè. Bon m fin di w sa ki fè m pi mal nan istwa konnen. Daphné te gen yon mesye ki te vin mande pou li. Tankou, kòm m te wè ti gason sa ki te renmen avè l la vini nòmal, vin frape. Men mesye sa a ta sanble se yon moun, tankou, li tèlman tankou gen prensip, mesye a tèlman renmen ti Daphné. M ap di w sa k tris la. Mesye a vin mande pou li. M tande Daphné nan ap babye, bagay. M di o. Lè m parèt, Daphné joure mesye a byen joure. Daphné. Bon, w ap plede di m ou renmen m, ou renmen m, ou renmen m. Sa w ka ban mwen? Sa m ka ba ou? Ki sakrifis ou konnen w ka fè pou yon fi? Dayè ou pa nan travay, ou pa gen anyen w ap fè. Sa w ka ban mwen? Men Daphné, m se yon jèn, m gen anpil avni. M panse ke demen si Dye vle ke m kapab fè anpil sakrifis pou ou. Ki sakrifis ou ka fè pou mwen konsa? Men, ban m di w yon bagay. M se yon jèn etidyan. Alò, ban m di w yon bagay. Ou wè Daphné, Daphné ki ekri ansanm avèk 2 majiskil la. Li pa ka pase mizè, mwen di w sa deja. Sa m fè w? Kote m pral avè w? Ou anmède m twòp lè w nan lari a. Men, Daphné, ban m di w yon bagay. Poukisa? Èske se paske m poko posede anyen ki fè ke w ap maltrete m konsa? Degaje pou w posede! Men, m panse ke si tout moun te menm jan, ou konnen pa t ap gen renmen. Dayè, renmen pa fèt san lajan. Fò w ap travay. Men, ban m di w yon bagay. Men lajan, se pa yon maten ke w posede lajan. Sa w ap fè la? Antouka, ou wè lè w gen lajan, w pa vin sou do m. Ou wè pou moman w la, toutotan w avèk de pòch ou. M pa konnen, m pa konnen jan granmoun yo konn di l la. pa rele. Men, ban m di w yon bagay, Daphné. Ou ka bouke gen lajan epi w pa jwenn lanmou. Frè m nan, dayè depi gen lajan, ap gen lanmou kanmenm. Ap gen yon bagay k ap manifeste kanmenm. Si w te gen lajan, m t ap renmen w. Daphné, silvouplè cheri. Ou wè lè w ap pale, pa manyen m. Poukisa m pa manyen w la? Ou pa gen dwa sa, kote w jwenn sa? Men se pa yon kreyati ke w ye? Nou sanble! Nou sanble? Ou pa konn wè m nan lari a? Gade m byen pou wè si m sanble. Daphné, ban m di w yon bagay. M kwè ke m ap toujou ret renmen w. Ou ret yon minit sèlman. M kanpe twòp la. Daphné, ban m di w yon bagay. M ap toujou ret renmen w. E m ap toujou kanpe sou wout ou. A chak fwa ke m wè w, paske ou nan kè m. Ou fini? Poukisa, cheri? Poukisa w ap imilye m konsa? Paske w pa gen lajan. Mwen di w sa deja, ou pa gen kòb, m pa konn, m pa konn. Men, m panse ke si tout moun t ap panse menm jan ansanm avè w, ou panse ke lavi a t ap gen sans? Sa t genyen? Mwen di w sa deja. Jan de pawòl sa yo pa rive sou mwen. Ou tande? Daphné, silteplè. Konnen ke m renmen w. Wè lè jou ou wè m nan lari w tounen di m bagay sa, m ap swiv w ankò pou granmoun. Merde. Ebyen pitit Daphné deja al plante diri tande, li deja al plante pitimi mayi paske Daphné ansent. E lekòl la, talè? Ah. Ou sezi? Franchman. Men ou menm tou, ou pa gen moun sou ou non. Pou yon tifi ansent anndan kay la la pou pa ka konn sa. Granmoun mwen ye? Pa on granmoun mwen ye? Ou pa gen dwa pa wè wi cheri. Paske ou pa chita. Se ou menm ki la anndan kay la. Èske ou kwè sa w di a vre Bobina? Ah, pou m te sot jis lakay mwen vin bay fèzè la? Ou serye? Sa k tris la, ke ti gason an di se pa li pa konn papa w sa ti gason pa ka. Ti gason an di li pap pran timoun nan, timoun nan pa pou li, m tande ti gason an chakre. E ou konn sa k di nan istwa a ankò, ti gason pa vle kite madanm mwen an pè. Kòman madanm ou? Sa w ye? Talè. Bon m fin di w sa ki fè m pi mal nan istwa a. Nan pi di a ou poko konnen. Daphné te gen yon mesye ki te vin mande pou li. Tankou, kòm m te wè ti gason sa ki te renmen avè l la vini nòmal, vin frape. Men mesye sa a ta sanble se yon moun, tankou, li tèlman tankou gen prensip, mesye a tèlman renmen ti Daphné. M ap di w sa k tris la. Mesye a vin mande pou li. M tande Daphné nan ap babye, bagay. M di o. Lè m parèt, Daphné joure mesye a byen joure. M oblije kalme mesye a, donk pou l ale. Ou pa t vin jwenn mwen t ap ri? Kòm m pa konn si w te konstate sa. Mesye a se yon gwo direktè, se li menm ki ban m travay. Hey! M ap touche 50 mil goud. Oh! Chak. Anben cheri avèk 50 mil goud sa ou pral okipe bebe a. E vre, si w wè sa m ap ankouraje papa m voye Daphné andeyò. Kòman pou voye l andeyò a? Kounye a cheri ban m tounen sou dosye w la. Kòman madanm ou an? Premye fwa m tande bagay sa, madanm mwen, yon fi menm jan avè w. Wi, se yon fi m ye. Ti gason pa vle kite madanm mwen an pè. Ou avanse? Di nou konnen si m te vle pou te madanm mwen, m t ap filo deja. Ou pa bezwen bat kò w. Genlè sa fè mwen abiye konsa. Non, abiman m pa gen rapò avèk sa non cheri. Oh non, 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 Daphné. Sa vre, m p ap dakò avè w. Fòk ou chanje. Sa pa bon. Non, w ap vin preche m la non. Non, sa pa bon. Ti prèch ou te konn ap ban m depi lontan, ou pa bezwen vin ban m li la. Sa se yon lòt bagay m. Ou wè m apresye anpil pou zanmi Daphné, sa pa bon. Antouka ma chérie, se Daphné m te vin wè, m pa wè Daphné. M te ba w ti tèt zen an tou. 50 mil goud ou a chéri, kòmanse achte layèt, achte bagay bebe ansanm avè l paske ou pral okipe bebe. M wè m vin la, olye w ta ofri m yon ti ji oubyen yon bagay pou m bwè, ou vin chita la ap preche m. M ale tande cheri, lè Daphné vini wa di m te pase kote w. Mwen menm se jis mwen te vin ban w wòl, m kwè m pèdi tout kontwòl mwen wi. Ah men cheri, al benyen tande petèt kontwòl la. Kounye a w ban m doub sezisman. Sa k pase? M ale tande cheri. Ou fè m konnen Daphné ansent kounye a w di m madanm. Si m te renmen w cheri m t ap filo deja w konn sa. Ou pa t ap janm ka renmen m. M poko janm sezi konsa franchman. Donk li genlè konnen l ansent li tou kite kay la paske m vini la m pa wè l. Ma chanje. Ti Carlos, sa w fè la? Oh, Oh, chita m chita la wi, sa w gen w bouke konsa. Pa gen anyen. Ou pa ou t ap kouri? M t ap kouri men m pa gen anyen non. Oh, ou bouke twòp, ou pa ka di m ou pa gen anyen non. M pa gen anyen. An, enben ok, kòm ou di m ou pa gen anyen, men ou pa sanble a moun ki pa gen anyen non. M pa gen anyen. Men souf ou anlè anlè ap moute ou pa gen anyen. Ou konnen si m te gen yon bagay m t ap di. Anhan, apre sa, kote w pral la? Pip, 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 mwen poze. Poze, ou konnen si m te gen yon bagay m t ap di. Kòm ou di m ou pa gen anyen, papa, men m pa konprann poukisa ou kwè piga se bebe k ap ban pwoblèm konsa non. Oh cheri. Oh! Bebe, kòman w ye? Kòman w ye, bebe? Kòman w ye cheri? Mwen byen. Kouzin m t ap pale w de li a, se kouzin mwen. Ah, ok, non pa mwen se Sè Katrin. Se ou menm ki te parèt nan biwo a lòt bò a? Wi, se mwen menm wi. Vrèman cheri, ou t al mande travay ou pa t di m sa? Oh, m t al eseye pou m wè pitit, ou konnen kijan bagay yo ye. Ou pa t janm di m si w te gen kouzin non. M pa t di w sa, bon m te di w se a kouzin mwen epi frè m t ap di w. Ah, kouz, mwen vrèman kontan pou ou wi. Se misye ou t ap di m nan? Wi, li. Oh, felisitasyon. Ok, mèsi. Felisitasyon, men w pa fè kouzin mwen fè jalou. M p ap fè l wont. Ebyen, ok, m swete sa. Arisa, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? M pa twò pi mal non. Ok. Antouka, pase nan biwo a, hein. Ebyen, ok, m ap pase. Ebyen, pa gen pwoblèm. Dakò. Kote nou pral la cheri? Ok, kouzin deplase wi. Ebyen, ok, m ap tann. M te kontan wè l. Ok. Dakò. Ou frè w cheri. Mèsi. Ok. Men kote nou pral la? Ti mache ke m pral fè, m vin chache w. Sa w t ap fè la? M t ap pale ak kouzin mwen, ou konnen nou de a ki te la. Nou de a ki te la? Wi. M vrèman kontan wè w wi cheri. Ni mwen menm tou wi. Apre sa ke m te gen yon bagay pou m te di w wi. Kisa l ye la? M ta byen renmen konnen. Kilè w pral andeyò a? Kilè m pral andeyò a? Bon m te di w se ou k pou di m cheri. Ou konnen w ap travay. Ah bon? M te di w lè w vle. Kòm ou pa janm di m anyen. M ap panse sou sa pou m ka di w cheri. Ah wi, sa ke vant la ap monte? Konnen. Ap monte. Ebyen an nou kontinye non. Fanm lè m pran l kè m palpite a. Se li m vle, se li m vle. Toujou vle pase men sou mwen. Avè l fòn mwen pa ka sonnen. Lè m pa la santi li pa byen. Se li m vle, se li m vle. Avè l mwen deja makònen. E nan li mwen jwenn sa m bezwen. Lè l pa la santi mwen pa byen. Yeah. M jwenn fanm m t ap chèche a. Fanm avè l m vle fete a. Fanm lè m pran l kè m palpite a. Se li m vle, se li m vle. M jwenn fanm m t ap chèche a. Fanm avè l m vle fete a. Fanm lè m pran l kè m palpite a. Se li m vle, se li m vle. M jwenn fanm m t ap chèche a. Fanm avè l m vle fete a. Fanm lè m pran l kè m palpite a. Se li m vle, se li m vle. M jwenn fanm m t ap chèche a. Fanm avè l m vle fete a. Fanm lè m pran l kè m palpite.